Debake nan rap kon klandesten san papye. M fè peyi a fè foli pou mwen san m pa pre. M blese yo nan tèt e yo koule san papye. M fè tout sa k te an tèt koule san papye. Dayè m pral di w yon pawòl, wè Wendy, Wendy e youn nan nèg ki pi fò nan rap kreyòl. Sa m pa janm pè di l. Ipokrizi. Non, pa gen ipokrizi, non. Misye ap pale byen depi talè piti. Non, seryezman. Misye klè, misye di bagay yo klè la. Yo, baz, gen kèk bagay lè m di yo, yo pa deranje m nan anyen, Wendy fò. Bon Wendy fò. Ou pa pè paske Fantom ap tande, Izolan, tout lòt moun, ou pa pè? Nan kò tankou Big Jim. Men Wendy son piti m feel anpil. Wendy depi lè m tande Wendy te vin banm respè nan mizik swa King nan m pa sonje nan ki mizik sa yo. Epi lè m vin ap tande mizik misye tou, m di kèt misye, m renmen jan misye lage man. So Wendy e mwen ki te rele Wendy. Ou konn sa m di w lan, mwen rele Wendy, m pale avè l sou Twitter epi nimewo telefòn tonbe, m voye beat la pou li. E se youn nan nèg m te fè konfyans tou. M gen mizik. E tout plezi m pou m la avè nou, konprann. Misye kòm se yon gran frè li ye pou mwen. Tout moun ki pa t konnen lè m te fèk ap kòmanse, m te kòmanse avèk paske m se Ayisyen lè sa a, m potko menm pou nan popilè, ou konprann. Misye pran m, misye di yo piti m wè w fò, ban m pwodui remix sa pou ou. Lè sa misye te pwopoze m pou l pwodui tout yon mixtape mwen lè sa menm, lè sa ou t ap tande gen de traka nan peyi a, e mwen Wendy m t ap ye. Ou konprann? E kounya reyalite a la toujou. Wi, sa l ye. Sa vle di depi w wè yon nèg nan nivo l ye a la, li wè yon nèg k ap monte e pa peze l al peze l, sa se yon gran respè l ye. So m ap toujou respekte w man, se yon gran w ye pou mwen, ou konprann? Epi album ou bèl album menm konnen wap toujou ba yo met traka nan vi yo epi tout moun bat bravo. Monchè kou an espès, kouyone tout espès. Zendyèn chabi métis e menm négrès. Bèl, mèg, estagi li plen vès. RAF fòkè premye mini plen grès. Se sou an ve fè, e se en kisa an pe fè. Wè, se vre ni travay osi an efè. Men akwa bon fòs e kraze kò an mwen pou fè djòb alò kanpe kouyone de twa pou ban mwen kòb. Ara m ap toujou live pou. M apresye Wendy tou paske Wendy son fighter li ye. Poukisa? Nan kote Mistik 703 echwe a nan mitan Rockfam a Barikad, Wendy pou kont li te reyisi. Ok? Men m panse byen ke reyisit Wendy al depann de reyisit G-Bobby an tou. Ok? Oh, Wendy te konn travay ak G-Bobby? Misye pa t konn travay ak G-Bobby. Men tout moun te wè nan Wendy on lòt G-Bobby lè misye vin mouri. M panse misye freye chemen an, misye reyisi. Eben, Wendy la lontan? Yeah, Wendy la lontan. Li la lontan, m dekouvri Wendy. M dekouvri Wendy an 2009. 2009, 2010 mwen dekouvri. Izolan rap kreyòl la, nou konnen gen anpil rapè, e non sèlman mesye BBC yo. Si n t ap di w chwazi, pa egzanp, lòt rapè ou menm ou t ap renmen si ki pa nan BBC, n ap di w chwazi 3, kiyès li t ap ye? E gen anpil, anpil, anpil. Chwazi 3. Bon, mwen m p ap ba w manti san ipokrizi. Si m ta gen lòt rapè nan BBC, m t ap envesti ladan yo ki pa soti nan BBC. Premyèman, m t ap pran Baky. Baky. M t ap pran Wendy. Wendy. Epi m t ap pran Dieuzy. Pen. Pa etone w kounya si w tande m ap fè bri. Pèp la te konn manje aransò, kounya l goute chicken. Ban m on lòt. Misye son bèl atis. Ok. Misye gen talan. Ok. Ou konprann? Misye chante Ego Trip, misye fè sa wi. E misye chante kisa? Misye chante Ego Trip. Ego Trip. Ya. Èske w ka defini l pou telespektatè k ap swiv nou sou Konpa Events lan? Bon. Lè w di Ego Trip la. Ok, m ap ba w egzanp tankou G-Bobby. Ok, yeah. Pandan nèg la ap chante yon reyalite, epi li mete ti pawòl fantezi, ti pawòl pou l fè moun ri, pou l, ou konprann? Yo rele sa nan rap la ego trip. Yeah. E, men ego trip la, se tankou, men lè w pran ego a, tankou se yon moun ki egri. Lè w pran trip la, tankou malgre l egri oubyen l gen dwa fyè, but li just trip sou track la. Alèz. E pa egri, non. But se ego trip. Li plis ka egal. Li plis ka egal. Gon lòt rapè ke m renmen ankò ki rele Wendy e ke m chante avèk li sou albòm mwen. Wendy tou se pa yon moun ki fè mizik sosyal pase sa. Ou konprann? Si li ki lage kèk shots ki sosyal. Li lage kèk punchline ki sosyal. Men misye se yon nèg ki fè esansyèlman de l'ego trip. L ap pale de tèt li, li se king, li se this, li se that. Voyez-vous? Men misye, ankò yon fwa, se fasilite misye genyen pou li fè donk anpil jeu de mots. Dayè misye trè fè sa a, ou konprann, li fè anpil jeu de mots ke nou souvan renmen rele kalanbou. Mwen di nou ankò, se pa tout ki rele kalanbou. Gen de bagay ki rete de simple jeu de mots, ok? Gen plizyè jeu de mots, gen pawonomaz, gen redondans, gen plizyè figure de style, figure de rhétorique ke yon moun ka fè, men tout pa rele kalanbou. Misye fè anpil, e ezans li, kapasite pou l bounce, fè l bouncing flow li yo, sa fè de misye yon rapè ki vrèman ekselan. Men misye pa, pa egzanp, yon rapè ke ki enterese e avèk de pwoblèm sosyal, de si, de sa. Men chak moun fè chwa yo. Men sa pa anpeche ke misye fè de trè joli tèks. Gen anpil. Pral sòti m sere yo. San manadjè, san bif, san sinye m sere yo. M tande m di twòp gwo mo. Gad nèg yo k ap pran pòz serye yo. Ban m on lòt. E tout plezi m pou m la men nou konprann. Misye kòm son gran frè li ye pou mwen tout moun ki pat konnen lè m te fèk ap kòmanse m te kòmanse avèk paske m se ayisyen lè sa m potko menm po nan popilè ou konprann misye pran m misye di yow piti m wè w fò ban m pwodui remix sa pou ou lè sa misye te pwopoze m pou l pwodui tout on mixtape mwen lè sa menm lè sa ou t ap tande gen de traka nan peyi a e mwen Wendyy m t ap ye ou konprann. E kounya reyalite a la toujou wi. Wi sa li sa vle di depi w on nèg. Nan nivo l ye a la, li wè on nèg k ap monte e pa peze l al peze l, sa a s on gran respè l ye. So m ap toujou respekte w man, s on gran w ye pou mwen, ou konprann. Epi albòm ou on bèl albòm menm m konnen w ap toujou ba yo met traka nan vi w. Epi tout moun bat bravo. Fè tande rap kreyòl ankò but si map di ki atis m pi renmen m pa ka di nou kiyès ki top because m pa twò tcheke sou rap kreyòl ankò se ou konprann so nèg m pi renmen yo se Nèg m pi renmen yo se Wendyy, se Mechans-T, se Toby Anbakè, Izolan, ansanm avèk Blaze One. M panse 5 nèg sa yo ke nèg. Top 5 rapè nan rap kreyòl lan ok Wendyy sa fè 1 Wendyy sa fè 1 Fantom sa fè 2 Kiyès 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 Toby 3 Mechans-T 4 Kiyès kiyès ki senkyèm nan kiyès ki senkyèm nan PIC 5. Non men banm di w Franco e pa kesyon sa e e banm banm 2. Kesyon sa rasta fòkè poze w la la. Wendyy avèk Blaze One m pi renmen nan rap kreyòl. Si w t ap fè on top 5 rapè la kijan w t ap fè l? Nan next generation yo la san ou menm ou pa ladan. E M t ap mete jan m di w lan m t ap mete Wendyy, Toby. Non, an nou bay yo nan lòd. Ki nèg ou t ap mete an senkyèm pozisyon, katriyèm, twazyèm, M t ap mete Wendyy anvan. An premye. Yeah. M t ap mete Baky. An dezyèm. M t ap mete Mechans-T. Twazyèm. M t ap met Toby. E m t ap met Franco Love. Franco Love, ok, ok. So, so t ap fè yon bann atis la menm ki gen anpil talan. Sa ka rive yon atis inyore l men gen yon bann atis la ki gen anpil talan. Wendyy se yon nèg ki gen anpil talan baz. E Wendyy se yon nèg tou kòmsi, e m pa vin pale de atis non, men pandan w vini sou sijè sa kòmsi m ka fè yon brèf rapèl. Non, non, la nou pale, la se yon hangout n ap fè nou pale tout bagay. Yeah, yeah. Misye, kòmsi gen yon seri de stil mizik kounye a, m pa bon rap kounye a, e pratikman yon nèg ka di sa, se Wendyy kòmsi ki vrèman vini avè l. Ou wè sa m di w? E gon bann nèg si w tande tou, w ap gentan wè sa se yon ti Wendyy li ye. Bay woulib nigga, fuck tout daso. TMC la, ki moun mèt ap fè? Ki moun motherfucking haters vle fè? Ki moun TMC kap ri dat pa ka fè? Ki moun ki pa menm te al jwenn pa fè? Wendyy wè. M pa tande, ki moun? Oh, ou fè djòl nou non. Ki moun ki. Ban m di w, Wendyy se yon atis ke mwen apresye anpil e m rekonèt talan misye kòm youn nan nèg ki mete rap kreyòl nan yon nivo ke l pa t ye. W ap byen pale. Paske rap misye vin fè a, li vin tounen rap nouvèl jenerasyon e misye enfliyanse anpil lòt jèn rapè. Ou konprann? Sa vle di se yon nèg ki gen yon zye sou li, se yon nèg ki gen yon vizibilite ke anpil moun renmen. Yon nèg ou gen dwa pa vle di sa, ke misye rive sou anpil moun. Ou gen dwa pa kontan siksè misye tou. Ou konprann? Ou gen dwa pa kontan siksè misye, jan l ap byen pase, pa rapò avèk e jan ou tou, yon moun gen dwa toujou ap di, a m batay pou rap kreyòl, m mete rap kreyòl la, men lè w wè yon ti jèn ki soti de nil pa e ki pa t gen ankadreman nan medya a, ki ap itilize entènèt sèlman pou l pouse afè l, epi ki blow up, ou p ap fin twò dakò nèg la mennen. De kiyès w ap pale la? M p ap pale de pèsòn, m ap pale de tout nèg an jeneral. M p ap fè pèsonalite. M p ap fè pèsonalite. E granmoun ki nonm, m p ap fè pèsonalite. Sa m ap di a, sa m ap di a, m di l e m kanpe dèyè l. Misye s on nèg ki rèd, ki fò. Tout nèg kapab, anpil moun kapab anvye misye. Men, nèg ki gen tanperaman tankou m yo k ap rekonèt talan nèg la, m ka di kèt. S on biznis. Biznis mizik lan. Si m ap pran 3 rapè. De se de moun moun pa tande tou wi men m ap pran. Gaz kole wi. M gon nèg m renmen anpil ki rele Mèdès. M pa konn si n konn misye. Yo tande Mèdès, yo tande Mèdès. Bon rapè monchè, bon rapè monchè. Ou pale w pwòp la. Misye pa nenpòt ki rapè raz. Ou pale w pwòp la. Menm lè m blo l, m blo l wi, m blo l. M blo l wi, m konnen m blo l. S on atis m renmen anpil, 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 anpil. Gon lòt mesye rele Kalib. Depi w soti Mèdès, mwen va di Kalib. Kalib, big up, big up, klik, klik. Pandan m ap di w sa yo la, pandan m ap di w sa yo la, se de seri de nèg ki fò, ki fò tout bon, k ap fè rap. Kounye an papa, gen sa kounye an la, ki rap ou chwazi fè? Èske w ap fè rap, èske w ap fè rap nèg fò pou pase? Wendy li ye, pa gen lòt moun non. Wendy, yeah, ok. E Wendy li la, pa gen lòt moun nan nouvèl jenerasyon la epi ti sa k ap frape. Wi, wi, wi. On nèg ou ka pa vle di l, ou ka pa renmen l, ou ka tire tèt ou. Ou konnen s on gwo atis ou di. Waw sa son gwo kesyon e m gen plizyè atis ke m genyen kòm modèl plizyè atis si m ta pale de atis entènasyonal m te ka di w m renmen m renmen Rihanna anpil m respekte sa l fè a nou se 2 atis diferan men li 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 odasyez m renmen sa e m renmen Drake m renmen Kanye Missy Elliott E nan mache ayisyen an, m bay anpil atis respè. Kòm fanm, m bay Fatima, Rutshelle, Eud respè yo. E kòm tankou gason, Izolan, e Jay Perry, Trouble Boy, Baky, Wendyy, tout nèg yo anpil respè. M renmen travay y ap fè. M blese yo, m bese yo, m trese yo, m fese yo, m beze yo, m rese yo, m peze yo M teze yo, m teze yo Twòp stil, twòp flow, twòp skills, twòp mo Twòp lyrics, twòp teknik, twò cho M pa fòse ankò MC yo twò swe Si se pa nan. But, si w ap di on nèg ki number one nan moman an nan hit, Nan moman nan hit chak sa l lage li rele Wendyy. Bon kesyon pou nou la wi. Nou bon kesyon la. Sa w panse de Wendyy? Ah Wendyy an danje anpil. E nap respek nou voye respè bay tout fanatik Wendyy yo. Tout nouvo atis rap kreyòl yo mesye nou fèm fyè paske sak fèm fyè se paske m wè m son m son pyonye nan game nan ki tap goumen epi ki ap gade tout Kòmsi fwi travay sa nou te konn ap fè lontan yo yow anpil respè anpil respè. Kote ki negatif lan paske m vrèman rete menm a 90 pou 100 pozitif paske atis sa yo ke l'on veuille ou pas mwen menm I've been around e Wendy tout moun toujou di son atis ki maledve blablabla Wendy tèlman timid you guys will never understand that Kòmsi jan lap montre ke li ka di betiz, li ka sesi, li ka sela. Se jis yon tan, son kouvèti. Paske chak atis gen yon imaj ke yo vle prezante. Atis lan gen dwa se imaj sa li vle ba ou, donk se sa ke lap vann. Paske biznis se biznis, li gen dwa vle vann yon moun ki rude, yon moun ki gangster, ki pa vle bagay. Men o fon son moun ki trè janti, ki trè, ki trè respekte moun. E m travay ansanm avèk li. Jiska mentnan tout va bien, se pa yon moun ke m t avèl oubyen pandan m te fè yon erè ki di m oh sa w fè la? Menm rele l pa rele sou mwen. Like, m pa wè poukisa moun panse ke se yon moun ki ki malelve, malelve, malelve. E menm si l ta sa, Yo, chak jou leve ou bezwen 10 ou bezwen dat Ou bezwen telefòn ou bezwen plis ou bezwen kat Ou bezwen cheve ble ou bezwen wouj ou bezwen black Lè pa gen kòb ou boude djòl ou tankou moun ou bezwen bat Chak jou ret la kale wès fè limena griyen dwèt ou Mache ka zanmi al fè tripotay griyen bèk ou E chak lè w bezwen rele Wendy pou l depanse Men bagay yo pa piyay fè m se a sa pou w te panse.